men nan vizaj mwen, m pa timoun ki ret ansanm avè w. Zanmi m, pa ale. Rete gade tout videyo a. E m pwomèt ou ou pap regrèt. Ou menm ki poko abòne avèk paj la, pa bliye fè sa, pou w ka toujou jwenn tout notifikasyon nou yo a chak fwa nou lage yon videyo. Si, se, sa, su, se, si, se, sa, su, se, so, se, si, se, sa, su, sa, se, se. Bon, kwit mwen kòmanse? Wi, mami. Kontinye, baby. Kote w te ye a, kontinye. M te tande w kòmanse. E pa la w ta prale? La. Ale. La, do, le, be, sa, bi, me, sa, mi. Redi sa ankò mwen. Be. Non, redi sa. La, ro, te. Oh, se pa konsa. La wòb. La wòb. De Sabine. De Sabine. Ale pou kò w. Ou ka li pou kò w. Ou konn sa. La wòb de Sa bi ne. Manman, m grangou wi. Ou grangou pitit mwen? Wi. M byen tann papa w vini. Ok. Ebyen kontinye non. Ou ka gentan konnen. Sa me di a la fe de. Be, se, re. Elle a dit fè pa sanble. Oh chérie, bonsoir. Bébé. Kòman nou pase jounen an? Anfòm, chéri, ou menm? Pitit fi m, w ap fè kè papi kontan chéri. Ok, ti ale chéri. Chéri m grangou. E poutan pa gen anyen la non chéri. E poutan pa gen anyen. Men chéri, ou pa t kite anyen la maten an. E 1000 goud m te ba ou yè talè, genlè nan blag ou ye la. Oh chéri, 1000 goud yè? E pa avè l m te fè manje a? M ba w 1000 goud, m di w pran 150 dola ladan l pou fè manje, kounye a w di m pa, m grangou degaje w pou w ban m manje. Ou serye? Ou vin jwenn diri ladan l? Diri blan sòs pwa, ou vin jwenn legim ladan l, e m ba w dlo sikre ladan l, ou te bezwen m te kite monnen nan 1000 goud la? Ou pa konnen bagay yo chè nan lari a? Pawòl pa w. Èske se mwen ki te mande w tout manje sa? Bon manje? Depi m manje yon ti manje, m alèz, m grangou, degaje w ban m manje, m manje kounya. Kounya m rache don an yon kalòt. Wi, m te gentan konnen sa w pral di wi. Paske w pran m anndan kay la e kòmsi se yon tanbou pou ou. Maten, midi e swa w ap leve men sou mwen. Ou poko janm konn anyen. W ap di m pran w kòm tanbou. Pa degaje w ban m bagay manje kounya o talè w pral wè sa k ap fèt la. Ou wè sèt fwa si, Abraram di sètase. Ou wè w konn pran m tankou tanbou ap leve men sou mwen, ou p ap kapab jodi a. Non, jodi a m p ap ba w dwa sa. An, ou kòmanse pran level, wè, m ap. Ban m kalòt, m pa timoun ki ret ansanm avè w. An, kòman, ou kòmanse pran level, ou mèt mete w deyò. Deyò, deyò. Pran afè w. Ou pran m tankou stavèk lan kay la, m prale menm wi. Mommy. Papi. Ou santi sa n ap fè a lojik? Papi, chak jou ou toujou ap tire kou sou manman m kòm se timoun. Manmi, lè w kite kay la e mwen menm? Ou konnen papa m pa gen tan. Ou konnen l ap ka leve m, sitou e tifi m ye. Papi, lè w di manman m kite kay la, e edikasyon l? Ou panse w ka fè l poukont ou? Poukisa lè nou gon pwoblèm, nou pa met tèt ansanm pou nou jere? Pitit mwen, mwen tande tout sa w di m. Yo rantre nan konsyans mwen. Men ou pa konn anyen, tande pitit. Papa, se vre, m pa konn anyen. Men, tout aksyon k fèt yo m konprann. Epi, si toutfwa m ta lakay avèk yon moun, nou aprann l ap bat mwen. Nou t ap alèz? Kòmsi nou pa vle fè l pou ou, fè l pou mwen. Ou dakò, manman? Wi, pitit mwen, m dakò. Ou dakò tou, papa? Wi, pitit mwen, mwen dakò. Waw konbyen moun leson moral sa te rive sou yo aprè leson sa m panse manman pitit avèk papa pitit ki nan dezinyon yo yap pran leson ou menm ki poko abòne avèk paj la pa bliye fè sa paske se konsa wap kapab ankouraje nou.